Ok, salut tout moun, se yon plezi pou m avè nou e pou m prezante nou yon lòt videyo e se toujou yon plezi. Avan n ap di tout moun pa neglije abòne chanèl la, pataje, like videyo yo ki trè enpòtan. Jodi a la nou pral pale de 3 gran batè ayisyen ke nou konnen ke k ap jwe nan moman an la. Gen 3 gran batè ki anpil moun konn tante fè konparezon men ki pa rive fè vrè konparezon an. Gen moun ki pou sa, ki di sa pi fò, gen moun ki di e sa pi fò, lòt la pi fò ke lòt. 3 gran batè ayisyen ki se Richard Jean Hérard, Richie, epi Shedley Abraham, e Rolls Liné, Roro, Djakout Number One, Shedley Vibe, e Richie Class. Kounye a, nou pa pral pale de maestro e djaz nou konnen, e Shedley Abraham, e maestro Vibe, Richie se maestro e Klass. Nou pa pral pale de maestro an tèm de mennen yon djaz, men nou pral pale de batè yo, an gwo. E n ap di nou rete fè yon ti tann mwen la, epi n ap vini pou n pale de moun sa yo pandan nou pral gade ke ti videyo kote moun sa yo yo menm y ap jwe. Ret la. Ok, nou tounen ankò e se pou nou kòmanse e n ap di nou envite fanmi w, envite zanmi w, abòne chanèl la. Pa neglije fè sa. E n ap prale Shedley. Shedley nou konnen e ki se yon gran batè e m panse pwen fò misye sou lòt, sou 2 nèg yo, sou Richie avèk Roro, nou pral ba w yo rapidman. Pwen fò Shedley se paske misye se yon nèg ki, yon ti jan misye plis polivalan e ke nèg yo, paske misye ka chita sou nenpòt rit mizik li ye a, misye gen sa lakay li ke lòt nèg yo yo menm pa gen. Anplis tou misye gen yon vitès sou batri. Misye plis gon vitès ke 2 nèg sa yo. Apre de sa, lòt bagay yo, misye plis genyen yo, misye genyen yo wi, men lòt nèg yo pi abil ladan yo ke misye. Shedley Abraham. Sa se pwen fò misye sou 2 nèg yo, misye pi rapid. Sa m di w misye pi rapid, pa egzanp, Pa rapò a misye, prèske misye a Richie se de menm nèg, e sou batri, paske misye, de nèg sa yo, yo aprann jwe batri menm, ki diferan avèk Roro ki pa aprann jwe batri. Nèg sa yo, si y ap fè yon cho, w ap wè nèg sa yo ka toujou, y ap, yon djaz ap kanpe, y ap fè yon cho batri nòmal, e ki diferan avèk Roro, djaz la gen dwa ap jwe, Roro gen dwa ap fè sa l ap fè a, l ap fò, l ap bouje, l ap fò, sa l ap fè. Men pou yo djaz la kanpe, Roro ap jwe yon batri, ap fè yon cho batri, bay, Roro pa ka fè sa. Roro p ap ka fè sa. Sa vle di, Shedly Abraham, nan sans sa yo, li menm avèk Richie, e si djaz la kanpe, nou wè de nèg sa yo anfas, y ap fè yon cho batri, w ap jwenn plezi, men sof ke w ap twouve, e si w ap byen swiv, w ap byen gade, w ap wè Shedly Abraham plis rapid. Men Shedly Abraham avèk Richie, se de batè ki klasik. Klasik pa rapò avèk Roro. De nèg sa yo, e yo, si y ap jwe yon mizik, yo pa pral fè yon bagay ki andeyò de mizik la. Yo pa pral fè yon bagay ki andeyò de mizik la, e jis ki pou deranje mizik la oubyen ki pou pote yon plis pou li. Nèg sa yo, y ap jwe sou nòt la nòmalman, y ap jwe liy mizik la. Yo ka fè yon bagay, men se lè mizik la fini. Aprè, si y ap fè yon bagay, y ap fè l. Men pou di yo pral fè yon bagay andeyò de mizik la, sa k gen nan mizik la pou deranje mizik la, yo p ap fè l. Ki diferan avèk Rolsteny. Rolsteny plis parèt dezòd, plis dezòd ke nèg sa yo. Roro, Rolsteny, pandan mizik la ap jwe, live la ap jwe, pa etone w, Roro ka fè yon bagay, li nan mizik la, ka mete yon plis. Pa egzanp, fè yon cho batri, vire kò l, li ka fè sa nan mizik la. Ki ka deranje mizik la oubyen ki ka pouse mizik la tou. Pafwa l deranje, men pafwa li byen pase avè l. Se yon batè ki vrèman ki oze. Deranje a l pa deranje non. Ou twouve li vin, li pa t nesesè, men li fè l, gen moun k ap wè otomatikman li fè l, ki apresye l, ki apresye l nòmal. E pandan mizik la ap jwe, nòmalman, ou gen dwa wè Olsene fè sa. Ki diferan, Olsene pa ka di, li p ap ka kanpe pou di djaz la kanpe pou Olsene ap fè yon. Yo ta bay tou misye se yon nèg nan jèn. Misye pa t konn fè sa. M pa kwè pandan misye vin granmoun nan pou l fè l. E se 3 nèg sa yo, nou jwenn 3 nèg sa yo, se 3 batè ki gen pwen fò, kote pwen fò pa yo, yo gen kote pwen fò pa yo. Dè ke nou konnen se 3 gran batè ayisyen gen k ap jwe jodi a la. Gen lòt nèg toujou k ap byen jwe, men nan nivo nèg sa yo ap jwe, se nèg sa yo tou, se 2 nèg sa yo plis pale. Mwen m konnen gen nèg ki plis pale, ki k ap jwe byen. Epi tou nou prale Roro, Roro nan senbal, pwen fò misye sou tout nèg sa yo. E paske Richie, Shedly, Shedly yon miyò nan yon nivo ke Richie. Richie li menm se frete l frete senbal, Richie pa kale senbal nan nivo e Roro ap kale senbal. Roro gen nèg ou te ka konpare avèk Ti Jan, te nan sistèm Ben epi Hermano Tabou Combo. Se de nèg sa ou te ka konpare avèk Roro nan nivo ke misye kale senbal li. E gon lòt nèg ankò ki fè l byen tou, e Roro Irene ki nan Nu Look, misye byen kale senbal li tou. Men Roro nan nivo misye ap kale senbal li a. E sitou misye montre li alèz avè l tou. E ke lòt, e ke Richie avèk Shedly pa gen. Lè misye gon jan tou. Misye fè show l yo tou, misye kanpe sou batri, pap bagay, misye alèz. Men nan yon sans ki trè dezòd tou, e ki anpil fanatik twouve, paske gen de bagay pandan misye ap jwe l ap fè tou, ki pat gen rapò a mizik la, misye fè yo, men ki bay plezi, ki vin yon plezi pou fanatik djaz misye ap jwe a Djakout Number One, ki vrèman pa deranje. Ke nèg yo, yo menm, yo pa gen. Misye se yon batè ki oze, misye fè de bagay. Misye envante de bagay pandan de batri a, misye fè bagay. Ki diferan avèk lòt nèg yo ki trè, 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 avèk Shedly e Richie, e ki trè, trè klas. Nèg sa yo, y ap jwe batri a nòmal, yo pa pral fè anyen ki pou deranje mizik yo, trè, trè, trè klas, ki vrèman gen enpòtan. Bon, nou pa di Sa pi fò ke sa, sa pi fò ke sa, sa pi fò. Men tèlman nou ba w yon ide, nou fè estatistik yo pou ou, e ou menm tou, e opinyon pa w la, ou menm ou pral wè kiyès pou ou ki pi fò ak kiyès ki pa pi fò. Ou pral annik, ou pral anba videyo a, w ap kòmante, w ap bay yon moun ou panse ki pi fò a. E Rolls Nelly, e Roro ki nan Djakout Number One, epi e Shedley Abraham ki nan Vibe, epi Maestro Richie ki se Maestro Klass ki nan Klass. M panse ou menm avèk kòmantè pa w ou pral w ap ka twouve moun ou twouve ki pi fò a. Pa bliye kite kòmantè w anba videyo a. W ap bay moun ki moun ou panse ki pi fò a. E nou sot bay pwen fò yo ak pwen fèb yo. M panse ou ka twouve moun ki pi fò a. E nou di mèsi paske ou te pran ti tan pou gade videyo a. E pi se toujou yon plezi pou nou fè sa. Pa bliye, pa bliye, sipò nou enpòtan. Kontinye sipòte e Berny Compas Direct. E pa neglije kòmante videyo yo, like, pataje, ki trè enpòtan. Mèsi tout moun. Se te yon plezi. Epi, tchao!